Derosa ki se bra dwat Evans Paul vin di misye, misye ap depite. Menm misye l sèmante, misye di l pa ka depite Petyonvil. Non, misye di e Keskòf. Keskòf te gon pwoblèm dlo. Nèg Evans Paul yo bay misye tout mwayen. Yo fè l ke l bay dlo o nivo de Keskòf. Men kote misye al poze kandida l pou depite mèdam mèsye, nèg KEP yo fè pòz yo pa wè sa paske misye sou pouvwa l, nèg Michel Martelly yo sou pouvwa yo, Evans Paul premye minis, sa vle di nèg ki te restavèk misye, li te konn ap bay makèt, li te konn ap ba l manje, sètadi misye vin premye minis e vin ap bay, lè misye vin premye minis tout gwoup gang li yo, Evans Paul. Li ba yo machin leta tankou Demeza, Ronald Demeza, li ba yo, li ba l chaje de misyon paske misye pa konn li, li ba l chaje de misyon. Yo mete Francisco René, li ki te nan asosyasyon malfetè a, yo mete l komisè di gouvèneman. Epi misye menm ki te gen bèl BM, ki te gen yon pakèt djip, li bay Ronald Demeza woule machin pa l, pa l yo paske pou lapolis ka panse, pou lapolis pa konnen si se, lapolis gen dwa panse se li, se li k sou yo. Epi lapolis arete l, epi l bay Ronald Demeza woule l, ap bat chaje l misyon yo, li menm li pran machin sèvis de leta Evens Paul bay Ronald Demeza, li menm se avè l l ap fonksyone vit tente, epi ou konn polisye Ayiti depi yo wè machin de leta, yo pa, ki vit tente, yo pa renmen, yo pa renmen kanpe l. Misye vin ap vire tankou yon ofisyèl, jiskaske misye al enskri nan KEP a. Men dosye misye a toujou ret debou, paske daprè ti mesye brigad afè kriminèl yo, yo menm, yo konnen ke misye dwe yo. Dwe yo paske yo akize misye de vòl, de fo izaj de fo, yo akize misye de vòl, yo akize misye de yon pakèt vye zak malonèt. Paske sa misye fè yo, sa vle di gen sa k rele flagrans, flagrans kontini. Epi tou, lè se krim de san, sa ka rive apre yon 3 mwa, 4 mwa, yo pa t kenbe w, la pa gen flagrans kontini, sa vle di fò gon manda pou arete moun nan. Men nan kad yon nèg ki itilize fo chèk, ki itilize bagay fo izaj de fo, yo vin bare w, ou sove, yo pa janm ka kenbe w, yo pa janm jwenn ou, sa, gen sa k rele flagrans kontini an, sa vle di, kèlkeswa kote yo bare w la, yo ka arete w, yo ka mare w, paske sa e sa flagrans kontini an. Nan kad zak kriminèl sa yo, lè w poze zak malfetè, zak kriminèl sa yo, mèdam, mèsye. Se la ke le 30 jiyè 2015, mèdam, mèsye, misye nan yon antrevi anndan Vizyon 2000 ak Valery Numa, nan yon maten 8 è di maten, apre antrevi misye a avèk Valery Numa, mèdam, mèsye, lè dcpj ap chèche yon nèg anlè maten, midi, swa, nonm nan ap vire sou machin leta, sou machin ofisyèl, yo pa janm pran l. Dcpj menm, malgre dcpj t ap chèche misye, misye te gentan pran prizon pou lòt zak li te komèt nan larepiblik, tankou vòlè tè moun, bagay pèsiko. Misye te gentan pase 3 zan anndan penitansye nasyonal, m sot ba nou nimewo prizon misye la, e fò m pran plezi m pou m rechèche nimewo prizon misye pou m ba nou. Nimewo prizon misye se PNH 05 09 1 05. Medam, mesye, ebyen menm Alfredo Antoine sa a, li al poze kandida l nan Léopold Bélanger, nan konsèy elektoral krèy, menm jan konsèy elektoral sa k pral ranmase pil vòlè k pou al nan eleksyon an, ebyen misye al poze al kandida l kanmenm. 30 jiyè 2015, medam, mesye, pandan misye nan yon antrevi anndan Vizyon 2000, dcpj, via bri, BLTS, tout nèg yo anvayi deyò a. Yo anvayi lye a sou lali, y ap tann lè misye desann pou yo met lapat sou li. Misye sou bèl ti bout BM ni. Desann misye desann, medam, mesye, paske yo di w ke lè w enskri ke ou se depite nan peyi da, lè w enskri kòm kandida nan peyi a, ou kouvri de yon iminite. Misye menm ki panse l gen iminite pèsòn pa ka arete l, medam, mesye, misye dcpj met lapat sou li an sòtan nan antrevi avèk Valery Numa. Dcpj pran direksyon santral de la polis jidisyè k ap chèche misye depi 2005, men misye te gentan nan prizon l lage 2008 epi l tou mawon. Ebyen yo met lapat sou misye medam mesye. Te fini kiyès ki lage misye? Patrick Mousillak ke vann ke misye vann yon pakèt tè l vòlè pou dyaspora. Patrick Mousillak ke misye vann yon pakèt kay ke l vòlè pou moun aletranje. Patrick Mousillak ki depanse lajan n aprè misye pral remèt li. Ki depanse lajan n jou sa m pa konn kiyès yo bay kòb la. M pa konn si e nèg ki te chèf polis la, si se Godson Orelus. M pa konn ki nèg yo bay lajan an. Kèlke zè pli ta, medam, mesye, yo ta pral lage misye. Men Patrick Mousillak debake an pèsòn. Vini la ranje li de, li lage vòlè sa n ap gade la. Ke misye se vòlè l ye. Misye son chat li ye. Misye blanchi lajan, medam, mesye. Misye vòlè Linyon Ewopeyèn. Misye itilize fo kat idantite pou l fonksyone nan la Repiblik. Le pire, medam, mesye, se ke misye nan prizon an. Nèg yo soti, yo ba yo yon òd de liberasyon, yo pot ba li, san ke jij Durette pa lage misye vre, misye pa pase devan pyès jij, misye konn fè fo sinyati, medam, mesye. Nèg Francisco René yo, nèg Demeza yo, pote yon òd de liberasyon bay misye anndan prizon an, misye siyen la men pa l kòm pou jij la, epi misye lage tèt li nan prizon. Mande m kot Alfredo Antoine te pase devan yon jij, jamè. Lè misye pral fèmen an, l pase devan jij, lè misye lage l pa pase devan jij, misye lage tèt li nan prizon, paske se yon piti ki entèlijan anpil, se yon nèg ki ka fè tout sinyati, menm sinyati pa m o nivo de BBJ entènasyonal, misye ka fè l depi l jwè l on grenn jou. Bat bravo pou tèt nou ti mesye, bat bravo pou lajenès. Se t on plezi pou Morvan John Colem t avè nou depi nan lakou Monreyal. M salye tout chinwa an jeneral ki travay avèk BBJ entènasyonal. Lajenès nou mande w voye l live anba, voye l live anba BBJ entènasyonal. Lè yo di w sa, vin manm BBJ entènasyonal tou. Pran san nou, pran plezi nou. Di ke nou menm, nou pa bezwen stil de moun sa yo nan paleman ankò. Di ke toutotan ke nou la, vagabon sa yo p ap ka retounen sou moun. Nou mande tout jèn gason, jèn fanm ki nan tout kat kwen peyi an, met kanpe, swiv BBJ. Gen bagay w ap konnen w pa t janm konnen. Gen pou m vini ak nèg k ap foure zam, ki te chèf nan peyi a, k ap foure zam anndan bouch jèn gason, jèn fanm y ap tòtire yo. 2500 moun sou YouTube, 3000 moun sou Facebook. Pran plezi nou, voye live anba BBJ, voye etwal, voye star anba BBJ Entènasyonal. Epi pran plezi nou tou vin manm BBJ Entènasyonal. Paske si nou pa sipòte radyo nou, pou nou vin tankou soutyen, menm jan avèk Daniel Petit Frère ki make soutyen, menm jan avèk Jeto ki voye live anba BBJ, voye star anba BBJ Entènasyonal, m ba w garanti nou p ap ka kanpe. Aletranje pa Ayiti, fò w peye tout bil radyo a. E radyo sa pa gen bòs, bòs li se Facebook, se YouTube. E si nou pa kanpe avè l, n ap tonbe ajenou. Nou tonbe ajenou, ou mèt panse ke w pèdi peyi a, paske gen twòp kidnapè ki pral fè briganday nan larepiblik. Fò nou la lè gen eleksyon, fòk nou la lè gen kanpay elektoral. Fò chinwa yo toujou gen bagay nan men yo, fò chinwa yo fonksyone pou ka met moun toutouni pou nou. Si se pa t chinwa, kòman fè m ta pral rale ti neve Benoît Laguerre la pou m vin avè l la pou ou? Bagay ki pase jis Okay, ou konnen l t ap ret Okay. Ebyen si nou pa fè sa pou n vin avè l la, pou n vin moutre w vizaj yo, lè n ap batay kont yo, lè w wè y ap kòmante mal anba BBJ Entènasyonal, pou konn kiyès yo te ye. Ebyen men Antoine Muscadin ki te konn ap kòmante mal, k ap di n ap pale moun mal. Èske nou pa vin pran frè l la la, Mackenson Muscadin? Men l nan men lapolis nan sid peyi a la, pi presizeman nan Sen Jan di Sid. Yo debake nan Okay avè l, nan sid peyi a, anndan Okay menm. Ebyen yo debake avè l. Joseph Mario Muscadin, pou di w tonton nan Chili ou pa genyen papye dcpj a w ap jwenn pou w gen rezidans. Antoine Muscadin, nou di w ke ou te nan gang Anel la, ou pa genyen papye dcpj a w ap jwenn pou w gen rezidans. W ap ret Chili ilegal. W ap vin Etazini, w ap ilegal. W ap vin Kanada, w ap ilegal tonton. Ase ou se fò, se vòlè epi w te nan gang, pou rekonèt ou nan dcpj kòm vòlè. Tout nèg sa yo m ap di nou la se neve Alfred, se neve Benoît Laguerre yo ye. Se yo ki te konn ap kraze lòt opozan politik nan zòn nan. Se yo ki te konn ap kraze biwo vòt nan gang yo jwenn yo avèk zam lapolis menm. Sètadi ke ou pa konn konbyen polisye yo touye deja. Ti mesye bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Di Alfredo Antoine nimewo prizon Morvan John Colem bay li o nivo de penitansye 05 09 105 se nimewo prizon sa. Mesye voye etwal anba live nou epi pran plezi nou vin soutyen BBJ Entènasyonal, vin adere nou a chèn YouTube la. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès. Fon kout je nan listwa lè w chèf memwa w pa ka kout. Sonje n fè 1804 sonje Giyòm. Restoran Grillade Piscay pote pou nou yon nouvo meni. Meni sa a s on meni koupe dwèt. W ap jwenn griyo, kabrit, pwason, poulè, chakabana, èl de poulè, pizza aran, tout sa w konnen ki gen nan meni ayisyèn nan ki bon, w ap jwenn li nan Grillad Epi Sky Restaurant. Pase wè nou nan 55 70 Jean Talon Est, coin de Lacordaire, oubyen rele nou nan 514 322 20 00. N ap tann ou. Lamitye, ou nan Florida, ou bezwen achte ou vann kay, mwen vin prezante w Enid Mondésir. Ou pa bezwen pè pou rele l, li la pou l eksplike w tout pwosès yo de kòmansman jiska lafen. Ou bezwen vann kay ou, Enid Mondésir ak tout ekip li ap make sure ou vann kay sa a pou yon bon pri. Gaye nouvèl la, Enid Mondésir ka ede w chèche tou kay rèv ou a. Nan ka sa a, mwen prezante w yon realtè serye nan lakou Florida. Buying or selling, li ka ede w. An bon anglè, she can help you. Kontakte nou, 407 556 46 31, 407 556 4631, or Enid Mondésir, Facebook, Mondésir Realtor, Instagram. Zanmi, pa worry about kredi nan zafè vann, achte kay, Enid Mondésir. Moun sa yo jwenn sèvis deja, kè yo kontan! Bon sèvis, jan ou tande l, s on realtè de kalite. W ap jwenn bon sèvis, li la pou ede w vann oubyen achte. Bon sèvis, se mwen ki di w, pa neglije rele. W ap jwenn bon sèvis. Nou konnen m pa konn bay manti, rele kounya pou achte oubyen vann kay pa w la. Blaka blaka! Sa ki gen zòrèy pou tonbe, tonbe! Ayisyen tout kote, Ayiti kou aletranje, rasanble. Gen koze pou n pale, gen koze pou n tande, gen koze pou n aprann. Bagay yo tris, y ap tiye, y ap piye, y ap fè tout kalte vye bagay, nèg yo fin sal peyi a. Pou ede w konprann pi byen sa k ap pase nan jwenn bon jan enfòmasyon konfime ki byen trete, Morvan John Colem ap mete Ayiti kòtouni chak swa sou radyo Emansipasyon FM 90.7. Pou demaske tout vye kras sanginè, youn di lòt. Emisyon Kòtouni se chak swa sou radyo Emansipasyon FM soti 8 è pou rive 10 è nan aswè. Avèk Morvan John Colem depi Montréal, Kanada. Ke Letènèl o bon bèje pwoteje lavi mwen. Du haut du ciel voye je volan fin ak. Derosa ki se bra dwat Evens Paul vin di misye, misye ap depite. Menm misye l sèmante, misye di l pa ka depite Petyonvil. Non, misye di e Keskòf. Keskòf te gon pwoblèm dlo. Nèg Evens Paul yo bay misye tout mwayen. Yo fè l ke l bay dlo o nivo de Keskòf. Men kote misye al poze kandida l pou depite mèdam mèsye, nèg KEP yo fè pòz yo pa wè sa paske misye sou pouvwa l, nèg Michel Martelly yo sou pouvwa yo, Evens Paul premye minis, sa vle di nèg ki te restavèk misye, li te konn ap bay makèt, li te konn ap ba l manje, sètadi misye vin premye minis e vin ap bay, lè misye vin premye minis tout gwoup gang li yo, Evens Paul, li ba yo machin leta tankou Demeza, Ronald Demeza, li ba yo, li ba l chaje de misyon paske misye pa konn li, li ba l chaje de misyon, yo mete Francisco René, li ki te nan asosyasyon malfetè a, yo mete l komisè di gouvèneman. Epi misye menm ki te gen bèl BM, ki te gen yon pakèt djip, li bay, li bay Ronald Demeza woule machin pa l, pa l yo paske pou lapolis ka panse, pou lapolis pa konnen si se, lapolis gen dwa panse se li, se li k sou yo, epi lapolis arete l, epi l bay Ronald Demeza woule l, ap bat chaje l misyon yo, li menm li pran machin sèvis de leta Evens Paul bay Ronald Demeza, li menm se avè l l ap fonksyone vit tente, epi ou konn polisye Ayiti depi yo wè machin de leta, yo pa, ki vit tente, yo pa renmen, yo pa renmen kanpe l. Misye vin ap vire tankou yon ofisyèl, jiskaske misye al enskri nan KEP a. Men dosye misye a toujou ret debou, paske daprè ti mesye brigad afè kriminèl yo, yo menm, yo konnen ke misye dwe yo. Dwe yo paske yo akize misye de vòl, de fo izaj de fo, yo akize misye de vòl, yo akize misye de yon pakèt vye zak malonèt. Paske sa misye fè yo, sa vle di gen sa k rele flagrans, flagrans kontini. Epi tou, lè se krim de san, sa ka rive apre yon 3 mwa, 4 mwa, yo pa t kenbe w, la pa gen flagrans kontini, sa vle di fò gon manda pou arete moun nan. Men nan kad yon nèg ki itilize fo chèk, ki itilize bagay fo izaj de fo, yo vin bare w, ou sove, yo pa janm ka kenbe w, yo pa janm jwenn ou, sa, Gen sa k rele flagrans kontini an, sa vle di, kèlkeswa kote yo bare w la, yo ka arete w, yo ka mare w, paske sa e sa k flagrans kontini an. Nan kad zak kriminèl sa yo, lè w poze zak malfetè, zak kriminèl sa yo, medam, mesye. Se la ke le 30 jiyè 2015, medam, mesye, misye nan yon antrevi anndan Vizyon 2000 ak Valery Numa, nan yon maten 8 è di maten, apre antrevi misye a avèk Valery Numa, medam, mesye, lè dcpj ap chèche yon nèg anlè maten, midi, swa, nonm nan ap vire sou machin leta, sou machin ofisyèl, yo pa janm pran l. Dcpj menm, malgre dcpj t ap chèche misye, misye te gentan pran prizon pou lòt zak li te komèt nan larepiblik, tankou vòlè tè moun, bagay pèsiko. Misye te gentan pase 3 zan anndan penitansye nasyonal, m sot ba nou nimewo prizon misye la, e fò m pran plezi m pou m rechèche nimewo prizon misye pou m ba nou. Nimewo prizon misye se PNH 05 09 1 05. Medam, mesye, ebyen menm Alfredo Antoine sa a, li al poze kandida l nan Léopold Bélanger, nan konsèy elektoral krèy, menm jan konsèy elektoral sa k pral ranmase pil vòlè k pou al nan eleksyon an, ebyen misye al poze al kandida l kanmenm. 30 jiyè 2015, medam, mesye, pandan misye nan yon antrevi anndan Vizyon 2000, dcpj, via bri, BLTS, tout nèg yo anvayi deyò a. Yo anvayi lye a sou lali, y ap tann lè misye desann pou yo met lapat sou li. Misye sou bèl ti bout BM ni, desann misye desann medam mesye, paske yo di w ke lè w enskri ke ou se depite nan peyi da, lè w enskri kòm kandida nan peyi a, ou kouvri de yon iminite. Misye menm ki panse l gen iminite pèsòn pa ka arete l, medam mesye, misye dcpj met lapat sou li an sòtan nan antrevi avèk Valery Numa. Dcpj pran direksyon santral de la polis jidisyè k ap chèche misye depi 2005, men misye te gentan nan prizon l lage 2008 epi l tou mawon. Ebyen yo met lapat sou misye medam mesye. Te fini kiyès ki lage misye? Patrick Moussillac ke vann ke misye vann yon pakèt tè l vòlè pou dyaspora. Patrick Moussillac ke misye vann yon pakèt kay ke l vòlè pou moun aletranje. Patrick Moussillac ki depanse lajan n aprè misye pral remèt li. Ki depanse lajan n jou sa m pa konn kiyès yo bay kòb la. M pa konn si e nèg ki te chèf polis la, si se Godson Orelus. M pa konn ki nèg yo bay lajan an. Kèlke zè pli ta, medam, mesye, yo ta pral lage misye. Men Patrick Moussillac debake an pèsòn. Vini la ranje li de li lage vòlè sa n ap gade la. E misye se vòlè li ye. Misye son chat li ye. Misye blanchi lajan medam mesye. Misye vòlè linyon ewopeyèn. Misye itilize fo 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 kat idantite pou l fonksyone nan la repiblik. Le pire medam mesye se ke misye nan prizon an. Nèg yo soti yo ba yo yon òd de liberasyon yo pot ba li San ke jij Durette pa lage misye vre, misye pa pase devan pyès jij, misye konn fè fo sinyati medam mesye, nèg Francisco René yo, nèg Demeza yo pote yon òd de liberasyon bay misye anndan prizon an, misye siyen la men pa l kòm pou jij la, epi misye lage tèt li nan prizon. Mande m kowòt Alfredo Antoine te pase devan jij, jamè lè misye pral fèmen an l pase devan jij, lè misye lage l pa pase devan jij. Misye lage tèt li nan prizon paske se yon piti ki entèlijan anpil, se yon nèg ki ka fè tout sinyati, menm BB, menm sinyati pa m o nivo de BBJ entènasyonal, misye ka fè l depi l jwè l on grenn jou. Bat bravo pou tèt nou ti mesye, bat bravo pou lajenès. Se t on plezi pou Morvan John Colem t avè nou depi nan lakou Monreyal. M salye tout chinwa an jeneral ki travay avèk BBJ entènasyonal. Lajenès nou mande w voye l live anba voye l live anba BBJ entènasyonal. Lè yo di w sa vin manm BBJ entènasyonal tou. Pran san nou, pran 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 plezi nou. Di ke nou menm nou pa bezwen stil de moun sa yo nan paleman ankò. Di ke tout otan ke nou la vagabon sa yo pap ka retounen sou moun. Nou mande tout jèn gason, jèn fanm ki nan tout 4 kwen peyi an met kanpe swiv BBJ. Gen bagay wap konnen w pat janm konnen. Gen pou m vini ak nèg kap foure zam ki te chèf nan peyi a kap foure zam anndan bouch jèn gason, jèn fanm yap tòtire yo. 2500 moun sou YouTube, 3000 moun sou Facebook. Pran plezi nou voye live anba BBJ, voye etwal, voye star anba BBJ Entènasyonal. Epi pran plezi nou tou vin manb BBJ Entènasyonal. Paske si nou pa sipòte radyo nou, se pou nou vin tankou soutyen. Menm jan avèk Daniel Petit Frè ki make soutyen, menm jan avèk Jeto ki voye live anba BBJ, voye star anba BBJ Entènasyonal, m ba w garanti nou p ap ka kanpe. Aletranje pa Ayiti, fò w peye tout bil radyo a. E radyo sa pa gen bòs, bòs li se Facebook, se YouTube. Si nou pa kanpe avè l, n ap tonbe ajenou. Ou tonbe ajenou, ou mèt panse ke w pèdi peyi a, paske gen twòp kidnapè ki pral fè, ki pral fè briganday nan la repiblik. Fò nou la lè gen eleksyon, fòk nou la lè gen kanpay elektoral. Fò chinwa yo toujou gen bagay nan men yo, fò chinwa yo fonksyone pou ka met moun toutouni pou nou. Si se pat chinwa, kòman fè m ta pral rale ti neve Benoît Laguerre la pou m vin avè l la pou ou? Bagay ki pase jis Okay. M konnen l t ap ret Okay. Men si nou pa fè sa pou n vin avè l la, pou vin moutre w vizaj yo, lè n ap batay kont yo, lè w wè y ap kòmante mal anba BBJ Entènasyonal pou konn kiyès yo te ye. Ebyen men Antoine Muscadin ki te konn ap kòmante mal, k ap di n ap pale moun mal. Èske nou pa vin pran frè l la la, Mackenson Muscadin? Men l nan men lapolis nan sid peyi a la, pi presizeman nan Sen Jan di Sid. Yo debake nan Okay avè l, nan sid peyi a, anndan Okay menm. Ebyen yo debake avè l. Joseph Mario Muscadin, pou di w tonton nan Chili ou pa genyen papye dcpj a w ap jwenn pou w gen rezidans. Antoine Muscadin nou di w ke ou te nan gang Anel la, ou pa genyen papye dcpj a w ap jwenn pou w gen rezidans. W ap ret Chili ilegal. W ap vin Etazini w ap ilegal. W ap vin Kanada w ap ilegal tonton. Ase ou se fò se vòlè epi w te nan gang, yo rekonèt ou nan dcpj kòm vòlè. Tout nèg sa yo m ap di nou la se neve Alfred, se neve Benoît Laguerre yo ye. Se yo ki te konn ap kraze lòt opozan politik nan zòn nan. Se yo ki te konn ap kraze biwo vòt. Yo nan gang yo jwenn yo avèk zam lapolis menm. Sètadi ke ou pa konn konbyen polisye yo touye deja. Ti mesye bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Di Alfredo Antoine nimewo prizon Morvan John Colem bay li o nivo de penitansye 05 09 105. Se nimewo prizon sa. Ti mesye voye voye etwal anba la you know. Epi pran plezi nou vin soutyen BBJ Entènasyonal, vin adere nou a chèn YouTube la. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès. Fon kout je nan listwa, lò chèf memwa w pa ka kout. Sonje n fè 1804, sonje Giyòm. Restoran Grillade Piscay pote pou nou yon nouvo meni. Meni sa a s on meni koupe dwèt. W ap jwenn griyo, kabrit, pwason, poulè, chakabana, èl de poulè, pizza aran, tout sa w konnen ki gen nan meni ayisyèn nan ki bon, w ap jwenn li nan Grillade Piscay Restaurant. Pase wè nou nan 55 70 Jean Talon Est, coin de Lacordaire, oubyen rele nou nan 514 322 20 00. N ap tann ou! Lamitye, ou nan Florida, ou bezwen achte ou vann kay, mwen vin prezante w Enid Mondésir. Ou pa bezwen pè pou rele l, li la pou l eksplike w tout pwosès yo de kòmansman jiska lafen. Ou bezwen vann kay ou, Enid Mondésir ak tout ekip li ap make sure ou vann kay sa pou yon bon pri. Gaye nouvèl la, Enid Mondésir ka ede w chèche tou kay rèv ou a. Nan ka sa a, mwen prezante w yon realtè serye nan lakou Florida. Buying or selling, li ka ede w. An bon anglè, she can help you. Kontakte nou 407 556 46 31, 407 556 4631 or Enid Mondésir, Facebook, Mondésir Realtor, Instagram. Zanmi, pa worry about kredi nan zafè vann, achte kay, Enid Mondésir. Moun sa yo jwenn sèvis deja, kè yo kontan! Bon sèvis, jan ou tande l, s on realtè de kalite. W ap jwenn bon sèvis, li la pou ede w vann oubyen achte. Bon sèvis, se mwen ki di w pa neglije rele. W ap jwenn bon sèvis. Nou konnen pa konn bay manti, rele kounya pou achte oubyen vann kay pa w la. Blaka blaka! Sa ki gen zòrèy pou tande, tande! Ayisyen tout kote, Ayiti kou aletranje, rasanble. Gen koze pou n pale, gen koze pou n tande, gen koze pou n aprann. Bagay yo tris, y ap tiye, y ap piye, y ap fè tout kalte vye bagay, nèg yo fin sal peyi a. Pou ede w konprann pi byen sa k ap pase nan jwenn bon jan enfòmasyon konfime ki byen trete, Morvan John Colem ap mete Ayiti kòtouni chak swa sou radyo Emansipasyon FM 90.7. Pou demaske tout vye kras sanginè, youn di lòt. Emisyon Kòtouni se chak swa sou radyo Emansipasyon FM soti 8 è pou rive 10 è nan aswè. Avèk Morvan John Colem depi Monreyal, Kanada. Ke Letènèl o bon bèje pwoteje lavi mwen. Di wo di syèl la voye je van la fin ak. Derosa ki se bra dwat Evens Paul. vin di misye, misye ap depite. Menm misye l sèmante, misye di l pa ka depite Petyonvil. Non, misye di e Keskòf. Keskòf te gon pwoblèm dlo. Nèg Evens Paul yo bay misye tout mwayen. Yo fè l ke l bay dlo o nivo de Keskòf. Men kote misye al poze kandida l pou depite mèdam mèsye, nèg KEP yo fè pòz yo pa wè sa paske misye sou pouvwa l, nèg Michel Martelly yo sou pouvwa yo, Evens Paul premye minis, sa vle di nèg ki te restavèk misye, li te konn ap bay makèt, li te konn ap ba l manje, sètadi misye vin premye minis e vin ap bay, lè misye vin premye minis tout gwoup gang li yo, Evens Paul, li ba yo machin leta tankou Demeza, Ronald Demeza, li ba yo, li ba l chaje de misyon paske misye pa konn li, li ba l chaje de misyon. Yo mete Francisco René, li ki te nan asosyasyon malfetè a, yo mete l komisè di gouvèneman. Epi misye menm, ki te gen bèl BM, ki te gen yon pakèt djip, li bay, li bay Ronald Demeza woule machin pa l, pa l yo paske pou lapolis ka panse, pou lapolis pa konnen si se, lapolis gen dwa panse se li, se li k sou yo. Epi lapolis arete l, epi l bay Ronald Demeza woule l, ap bat chaje l misyon yo, li menm li pran machin sèvis de leta Evens Paul bay Ronald Demeza, li menm se avè l l ap fonksyone vit tente, epi ou konn polisye Ayiti depi yo wè machin de leta, yo pa, ki vit tente, yo pa renmen, yo pa renmen kanpe l. Misye vin ap vire tankou yon ofisyèl, jiskaske misye al enskri nan KEP a. Men dosye misye a toujou ret debou, paske daprè ti mesye brigad afè kriminèl yo, yo menm, yo konnen ke misye dwe yo. Dwe yo paske yo akize misye de vòl, de fo izaj de fo, yo akize misye de vòl, yo akize misye de yon pakèt vye zak malonèt. Paske sa misye fè yo, sa vle di gen sa k rele flagrans, flagrans kontini. Epi tou, lè se krim de san, sa ka rive apre yon 3 mwa, 4 mwa, yo pa t kenbe w, la pa gen flagrans kontini, sa vle di fò gen yon manda pou arete moun nan. Men nan kad yon nèg ki itilize fo chèk, ki itilize bagay fo izaj de fo, yo vin bare w, ou sove, yo pa janm ka kenbe w, yo pa janm jwenn ou, sa, gen sa k rele flagrans kontini an, sa vle di, kèlkeswa kote yo bare w la, yo ka arete w, yo ka mare w, paske sa e sa flagrans kontini an. Nan kad zak kriminèl sa yo, lè w poze zak malfetè, zak kriminèl sa yo, mèdam, mèsye. Se la ke le 30 jiyè 2015, mèdam, mèsye, misye nan yon antrevi anndan Vizyon 2000 ak Valery Numa, nan yon maten 8 è di maten, apre antrevi misye a avèk Valery Numa, mèdam, mèsye, lè dcpj ap chèche yon nèg anlè maten, midi, swa, nonm nan ap vire sou machin leta, sou machin ofisyèl, yo pa janm pran l. Dcpj menm, malgre dcpj t ap chèche misye, misye te gentan pran prizon pou lòt zak li te komèt nan larepiblik, tankou vòlè tè moun, bagay pèsiko. Misye te gentan pase 3 zan anndan penitansye nasyonal, m sot ba nou nimewo prizon misye la, e fò m pran plezi m pou m rechèche nimewo prizon misye pou m ba nou. Nimewo prizon misye se PNH 05 09 1 05. Medam, mesye, ebyen menm Alfredo Antoine sa a, li al poze kandida l nan Léopold Bélanger, nan konsèy elektoral krèy, menm jan konsèy elektoral sa k pral ranmase pil vòlè k pou al nan eleksyon an, ebyen misye al poze al kandida l kanmenm. 30 jiyè 2015, medam, mesye, pandan misye nan yon antrevi anndan Vizyon 2000, dcpj, via bri, BLTS, tout nèg yo anvayi deyò a. Yo anvayi lye a sou lali, y ap tann lè misye desann pou yo met lapat sou li. Misye sou bèl ti bout BM ni. Desann misye desann medam mesye, paske yo di w ke lè w enskri ou se depite nan peyi da, lè w enskri kòm kandida nan peyi a, ou kouvri de yon iminite. Misye menm ki panse l gen iminite pèsòn pa ka arete l, medam mesye, misye dcpj met lapat sou li an sòtan nan antrevi avèk Valery Numa. Dcpj pran direksyon santral de lapolis jidisyè k ap chèche misye depi 2005, men misye te gentan nan prizon l lage 2008 epi l tou mawon. Ebyen yo met lapat sou misye medam mesye. Te fini kiyès ki lage misye? Patrick Mousillak ke vann ke misye vann yon pakèt tè l vòlè pou dyaspora. Patrick Mousillak ke misye vann yon pakèt kay ke l vòlè pou moun aletranje. Patrick Mousillak ki depanse lajan n aprè misye pral remèt li. Ki depanse lajan n jou sa m pa konn kiyès yo bay kòb la. M pa konn si se nèg ki te chèf polis la, si se Godson Orelus. M pa konn ki nèg yo bay lajan an. Kèlke zè pli ta, medam, mesye, yo ta pral lage misye. Men Patrick Mousillak debake an pèsòn. Vini la ranje li de, li lage vòlè sa n ap gade la. E misye se vòlè l ye. Misye se yon chat li ye. Misye blanchi lajan, medam, mesye. Misye vòlè Linyon Ewopeyèn. Misye itilize fo kat idantite pou l fonksyone nan la Repiblik. Le pire, medam, mesye, se ke misye nan prizon an. Nèg yo soti, yo ba yo yon òd de liberasyon yo pot ba li, san ke jij Durette pa lage misye vre, misye pa pase devan pyès jij, misye konn fè fo sinyati, medam, mesye. Nèg Francisco René yo, nèg Demeza yo, pote yon òd de liberasyon bay misye anndan prizon an, misye siyen la men pa l kòm pou jij la, epi misye lage tèt li nan prizon. Mande m kot Alfredo Antoine te pase devan jij, jamè. Lè misye pral fèmen an, l pase devan jij, lè misye lage l pa pase devan jij, misye lage tèt li nan prizon, paske se yon piti ki entèlijan anpil, se yon nèg ki ka fè tout sinyati, menm BB, menm sinyati pa m o nivo de BBJ entènasyonal, misye ka fè l depi l jwè l on grenn jou. Bat bravo pou tèt nou ti mesye, bat bravo pou lajenès. Se t on plezi pou Morvan John Colem t avè nou depi nan lakou Monreyal. M salye tout chinwa an jeneral ki travay avèk BBJ entènasyonal. Lajenès nou mande w voye l live anba, voye l live anba BBJ entènasyonal. Lè yo di w sa, vin manm BBJ entènasyonal tou. Pran san nou, pran plezi nou. Di ke nou menm, nou pa bezwen stil de moun sa yo nan paleman ankò. Di ke toutotan ke nou la, vagabon sa yo p ap ka retounen sou moun. Nou mande tout jèn gason, jèn fanm ki nan tout kat kwen peyi an, met kanpe, swiv BBJ. Gen bagay w ap konnen w pa t janm konnen. Gen pou m vini ak nèg k ap foure zam, ki te chèf nan peyi a, k ap foure zam anndan bouch jèn gason, jèn fanm y ap tòtire yo. 2500 moun sou YouTube.